Bonjour et bonsoir nou tout. M espere ke nou byen. M espere ke semèn nan li te debite e l ap klotire jodi vandredi sa an byen. E a chak fwa ke nou reyini, mwen rejwi paske mwen konnen ke lè nou reyini se yon bagay ke Labib li menm li ansenye nou pou nou fè. Mwen konnen tou ke lè nou reyini, nou kapab pi fò nan louwanj pou Bondye e nan lapriyè youn pou lòt e nan lapriyè youn ak lòt. Pandan ke nou ap grandi nan Bondye, gen yon pati ki esansyèl. Se la tout fondasyon bati. Se rekonesans nou de Jezi e de sa ke li menm li te fè sou kwa a pou nou. Pandan plizyè sesyon legliz, m kwè nou souvan konn ap tande predikatè yo ap pale de levanjil, levanjil, levanjil e levanjil. Men anpil nan nou, nou bliye ke tèm levanjil la li menm li vle di bon nouvèl. E tèm sa a li menm se yon tèm ki enpòtan paske lè nou konnen ke levanjil la se bon nouvèl e tout liv ki pote ansèyman sou pawòl Bondye sa yo, ansèyman sou kiyès Jezi ye, kisa l te fè, kijan l te mouri, kijan l te viv, tout liv sa yo, yo rele yo levanjil. Donk, nou gen Matye, Lik, Jan, se Matye, Mak, Lik, Jan, e liv sa yo, kategorikman, ou kapab rele yo sa se liv levanjil. Yo pale w de lavi Jezi, de mirak Jezi te fè yo, de jan Jezi te viv, kijan l te konpòte l. Li gen anpil epilòg de pawòl li, kiyès li te di pawòl li, poukisa l te di pawòl sa konsa. Donk jodi a, mwen rejwi pou mwen konnen ke nou ap debite liv Jan sa a. M konnen gen nan nou ki kòmanse li l deja. M espere ke n ap kapab pase yon ti tan ansanm. E ke chak jou w ap toujou ale pou pase yon ti tan avèk liv sa a jiskaske sesyon seri ki ap dire 30 jou sa a li menm li fini. Ke Bondye avèk ou pandan ke nou prale li, nou prale antre nan pawòl Bondye a. An nou lapriyè pou Bondye li menm kapab voye Sentespri a pou li gide nou afen ke nou kapab aprann, pou n kapab soutni e pataje. Papa, ou sen, ou gen tout pouvwa. Nou di w mèsi dèske ou fè nou gras, dèske ou ban nou privilèj pou nou menm nou kapab ap pale de levanjil. Ou ban nou privilèj sa pou nou menm nou kapab ap aprann de levanjil, Pè Sen. Ede nou chase tout lògèy nan nou menm, tout ide de fyète, tout sa ki pa rejwenn avèk ou menm, Pè Sen. Nou vle fò nan ou menm. Nou vle gen fòs nan ou menm. Papa, mete kè nou disponib jodi a menm, Pè Sen, pou li aprann, afen ke li kapab devèse atravè sosyete ke nou menm n ap viv la, kominote ke nou menm n ap viv la, kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa difikilte ke nou menm n ap fè fas, Papa. Ede nou pou nou aprann pawòl sa yo, pou nou mete li an pratik chak jou nan lavi nou, nan panse nou, chak kote nou rive. Nou priye w gras, pa paske nou bon, men se nan non Pitit ou Jezi Kris ki ap viv e ki ap renye pou tout tan gen tan. Amèn. Ankò, ankò, e bonswa tout moun. E m espere ke nou byen. Liv sa a, li vin jwenn nou nan ane 85 a 90 apre Jezi Kris. Se lè sa a ke anpil nan moun ki te rechèche biyografi liv sa a, yo menm yo spekile ke li menm li te ekri. Pou kiyès liv sa a te ekri? Liv sa a te ekri pou tout moun. Pou tout moun ki pa t an konesans avèk levanjil. Paske avan ke Jezi li menm li te vini, te genyen liv Moyiz yo ki t ap fè aktyalite. Te gen lalwa ke moun t ap viv sou li. Te gen sakrifis ke moun t ap bay, prèt yo fè nan tanp lan. Donk Jezi vini, gen anpil bagay ki chanje. Jezi vini, gen anpil bagay ki te konn fèt ki chanje. Jezi vini, Jezi pote bòn nouvèl la. E nan bòn nouvèl la, moun pa sakrifye animal ankò, moun pa sakrifye anyen ankò, paske nan bòn nouvèl la, nou vin aprann vrèman vre kisa Bondye li menm li ap tann nan men nou. Se yon bagay, se pa paske lèzòm pa t konnen, se yon bagay ke yo te chwazi inyore trè souvan, paske yo te wè sa twò difisil, yo te twouve sa twòp pou Bondye mande lanmou, pou Bondye mande gratitid. Gon bagay ki diferan lè yon moun li menm li nèk ale l fè yon bagay, tandiske li fè l avèk tout anniyans li. Pa egzanp, ou kapab bay yon timoun fè yon travay pou ou lakay ou. Timoun nan ap benefisye de travay la, pa egzanp, ou kapab di l, jis pile epis, ou menm w ap fè manje. Pandansetan w ap fè manje a, w ap fè pi gwo travay ki egziste, men ou di timoun nan, pile epis la pou l kapab soutni w. Konsa ou pa oblije ap fè 25 bagay alafwa. Epi tou, ou ta renmen timoun nan li patisipe nan manje a k ap fèt la. L ap bon pou li. Paske ou pi gran ou konnen. Si l wè yon lè l ap kapab fè pou kont li. Men, alevwa, pitit la li menm l ale, l ap bougonnen, l ap pile epis la, a mwatye kè l ale, lè w gade nan pilon sa a, wè gwo bout epis yo rete, paske timoun nan pa t ap fè sa avèk kè. An konparezon avèk lè timoun nan li menm li wè manman an fè sa, li kòmanse mete lwil apa, mete engredyan yo apa paske l pral fè manje, li menm li parèt, li rale pilon li. Li rale epis yo, li kòmanse netwaye li menm tou, paske l fè pati de manje sa a ki pral fèt la, li menm li te konnen ke l ap benefisye de manje sa a. Gen yon diferan sòt de lanmou nan sa. Gen yon lanmou ke, m pa menm rele l lanmou. Se yon bagay ke yon moun nan di, li twouve l ke timoun nan, l ap sakrifye tèt li afen ke manje sa kapab fèt. Sa pa nan lide l, li pa bezwen manje. Li bezwen manje a wi, men li bezwen manje a san travay. M panse anpil nan nou kapab konekte avèk sa. Graje kokoye se toujou menm bagay la. Nan kontèks ke Jezi vini an, Jezi li menm, li fè moun konprann yon bagay ke yo pa t vle konprann. Donk, lè lèzòm gon bagay ke yo pa t vle konprann, ke ou menm ou vle ouvè je yo sou li, kisa k pase? Yo rayi w paske ou reprezante ipokrizi yo. Ou reprezante sa ke yo menm, nan pwofon kè yo, yo rekonèt ke se sa yo te sipoze fè, men yo pa fè l. Yo te sipoze renmen, renmen Bondye ak tout kè yo, ak tout fòs yo, ak tout nanm yo. Men yo pwofite pou yo peche, pou yo peche, pou yo fè sa yo vle, paske yo di, a, lè jou sakrifis la vini, m kapab pote sakrifis la nan tanp lan, e m ap ap jwenn padon. Yo prefere sakrifis la ke lanmou an. Yo prefere sakrifis la ke obeyisans lan. E nou aprann nan Labib ke obeyisans plis enpòtan pase sakrifis. Donk, la venue de Jésus etabli lanmou ke nou ta sipoze genyen pou Papa a, olye de sakrifis ke nou menm nou kontante nou pou nou fè, olye de tout move bagay ke n ap fè chak jou pou nou menm, pou yon jou nou leve nou di, men sakrifis la. Nan Jezi nou aprann ke Bondye se pa sakrifis la li menm li bezwen, men se lanmou an l ap tann nan nou menm. An nou antre nan pawòl la. Jan premye, se levanjil Jan. E levanjil Jan te ekri pa Jan pou tout moun alawonnbadè, pa gen kesyon se ayisyen oubyen se blan, ou se nwa, ou se jòn, ou se kèlkeswa koulè w ye a, kèlkeswa nasyon kote w abite a, kèlkeswa gouvènman w genyen sou tèt ou a, levanjil la se pou ou. Li te ekri nan dat 85 a 90 aprè Jezi Kris. Li te ekri pa Jan. Donk, an nou antre. Jan premye. Pawòl la vin tounen chè. Pawòl la vin tounen chè. Okòmansman, Pawòl la te la, e Pawòl la te avèk Bondye. E Pawòl la te Bondye. Pawòl la te avèk Bondye okòmansman, se grasa li tout bagay te vin egziste, e nan bagay ki te vin egziste yo, pa menm youn te vin egziste san li. Pa menm youn te vin egziste san li. Se nan li, se nan li lavi te ye, e lavi te limyè lèzòm. Limyè a klere nan fènwa, men fènwa a pa t resevwa li. Yon moun ki te rele Jan parèt. Se Bondye ki te voye li. Li te vini kòm temwen pou li te ka temwaye sou limyè a, epitou, pou tout moun te ka kwè grasa li. Se pa li menm ki te limyè a, men li te vini pou li te ka temwaye sou limyè a. Se limyè a, se limyè sa a ki te vrè limyè a, lè li vini nan lemonn, li klere tout moun. te nan mond, nan lemonn, se gras a lemonn, se gras a li lemonn te vin egziste. Men lemonn pa t konnen li. Li vini lakay li, e pwòp moun li yo pa t resevwa li. Men, tout sa ki te resevwa li yo, epi ki te kwè nan non li yo, li ba yo pouvwa pou yo vin pitit Bondye. E sa pa t rive ni daprè san, ni daprè volonte lachè, ni daprè volonte gason, ni daprè volonte fanm, men se nan Bondye yo te pran nesans. Pawòl la te vin tounen chè, li te abite pami nou, li te plen avèk gras ak verite, e nou te wè glwa li. Yon glwa tankou glwa yon sèl pitit ki soti kote Papa a. Jan te temwaye sou li, li te rele, li te di, Se de li menm mwen t ap pale lè m te di, 'Moun k ap vini apre m nan pi enpòtan pase m. Paske li te la avan m. Nou tout, nou te resevwa nan abondans li a, se gras sou gras. Bondye sèvi ak Moyiz pou li bay lalwa, men gras ak verite vini ak Jezi Kris. Pèsonn pa janm wè Bondye, yon sèl Pitit Yon sèl Pitit la, li menm ki kòtakòt ak Papa a, se li ki esplike Bondye. Jiskaprezan, lemonn gon batay ke y ap fè. Lemonn toujou ap eseye fè w konprann ke Jezi pa t egziste, paske anpil nan yo vle, yo konnen ke si Jezi te egziste, Ke si yo aksepte ke Jezi te egziste, donk, yo ap oblije aksepte ke Jezi se chemen an. Jezi se pi bon chemen an. Jezi se sèl wout la. Donk, si yo refize rekonèt ke Jezi se Senyè a, si yo refize rekonèt ke Jezi te egziste, yo kapab viv jan ke yo vle. Men, yo byen konte, yo mal kalkile. Jis paske ou inyore ke yon dife cho, pa vle di ke si w fouye men w nan dife sa a, ou p ap boule. Jis paske ou refize aksepte yon konesans ki disponib pou ou, pa vle di ke si, ok, bagay sa a li menm, si konesans sa a se yon konesans ki enpòtan pou ou, se reyalite a li ye, lè de je mare, manti ap kaba kanmenm. Lè jou jijman an, chak moun ap fè yon bò. Lè pòt la fèmen, tout moun ki pa t aksepte Kris yo ap twouve yo andeyò de paradi a. E andeyò de paradi a, se touman. Se anpil touman k ap genyen. M ta swete, byeneme, ke nou youn pa ta renmen pou n twouve nou deyò pòt paradi a lè pòt la fèmen. Men, jan Levanjil Jan an di ke Jezi li menm, se sèl li menm ki pa ki eksplike kiyès ki Bondye a. Paske li menm an swa, se Bondye ke li ye. Pawòl la tounen chè. Okòmansman, pawòl la te la. Donk, m pa konn si w konprann pawòl la. Pawòl la se Bondye e pawòl la se Jezi. Okòmansman, pawòl la te la. Pawòl la etènèl. Jis paske ou di ou p ap aksepte pawòl la, pa vle di ke pawòl la ap sispann viv. Pawòl la an vi jodi a, byeneme. Pawòl la nan chak moun ki kwè nan Jezi. Pawòl la nan mwen menm. Pawòl la nan nou tout. Si ou kwè nan Bondye, si ou kwè Jezi se Senyè, pawòl la ap viv nan ou menm. E pa gen mwayen pou Satan li menm, li chifonnen pawòl sa nan ou menm, si vrèman vre pawòl la nan ou menm. Se ou menm ki pou ouvè pòt bay Satan antre sou ou. Satan pa gen pouvwa sou pitit Bondye. Satan pa gen pouvwa sou moun ki genyen Bondye nan yo menm. Pa, Satan pa gen pouvwa sou moun ki gen pawòl la anndan yo. Moun ki gen pawòl la anndan yo, yo ranpli de bonte, yo ranpli de sajès, yo ranpli de gras, yo ranpli de padon, yo ranpli de jistis. Moun ki gen pawòl la nan yo menm, yo pa tèt di, yo pa awogan, yo pa djòlè. Moun ki gen pawòl la anndan yo, yo rete nan plas yo, yo kite lesyèl konbat pou yo. Moun ki gen pawòl la nan anndan yo, yo aksepte ke levanjil se iltim otorite ki genyen sou lavi yo. Pawòl la te la avan. Jan ap temwanye. Jan ap temwanye afen ke tout disip li yo pa gen pwoblèm non pou yo kite l pou y al jwenn Pitit Bondye a. Paske li rekonèt ke li menm li se jis yon vèso ke Bondye ap itilize pou volonte li kapab akonpli. Amèn. Lè ou menm ou soumèt anba volonte Bondye, se sa ou kapab reyalize. E tout djòlè kapab efase nan ou menm. Tout tèt di, tout awogan, tout fyète, tout ògèy kapab sòti nan ou menm. Paske ou rekonèt ke, hey, ou pa enpòtan pase sa. Paske la parole de Dieu, se li menm ki gen tout enpòtans. Hein? Ou pa oblije ap mande entèl respekte m, se pou w respekte m, se pou w respekte m paske m se entèl, se pou w respekte m paske m gen tèl otè, se pou w respekte m paske. Non, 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 non. Respekte pawòl Bondye a epi pawòl Bondye a nan ou menm ap pèmèt ke w konn kiyès pou w respekte. Respekte pawòl Bondye a. Obeyi avèk la parole de Dieu. E la parole de Dieu, li menm l ap gide w nan ki wout ou dwe fè. L ap gide w nan desizyon ke w ap fè yo. Lontan, m pase plizyè legliz. A chak fwa ke m al legliz, m wè gen kèlke desizyon ki ap fèt ki te konn toumante m. Youn nan desizyon sa yo se sa yo rele lè yon pastè li menm li jis yon veso, lapawòl li menm li dikte l aske li di ok gen de moun ki ap mennen kèlke vi ok yo pa gen dwa ap sèvi moun legliz kòm yon egzanp de kisa ki levanjil. Ou nan tout sòs, ou nan tout sa k pa bon, epi se ou menm ki reprezantasyon de kisa levanjil ye. Non, ou pa reprezantasyon, se yon baryè pou anpeche moun antre nan levanjil. A chak fwa ke ou tande yon pastè mouri, men nan kisa pastè a te ye, pastè a te konn al nan mond envizib, pastè a te konn al nan tèl bagay, pastè a te nan tèl bagay, pastè a te konn. Se yon bagay ki danje li ye pou nou tout. Nou tout ki ap sèvi Bondye, men ki ap sèvi Bondye kòm yon dezyèm akt, kòm yon twazyèm akt, oubyen kòm yon katriyèm akt, paske bi iltim nou an, se pa pou nou sèvi Bondye vrèman vre. Kontantman nou, se pa nan sèvitid pou Bondye. Kontantman nou jwenn nou, se nan glwa ke n ap vòlè. Se nan louwanj ke n ap chache jwenn nan men lèzòm, afen ke lèzòm kapab di, tandiske nou inyore sa Bondye ap di de nou menm. Lidè m yo, chanje woulman. Grasyezman, m ap mande nou, silvouplè, Fè atansyon. Lè ou pale, rasire w ke pawòl ou a, li jwenn sipò nan levanjil beni an. E pa nan sa ou t ap tande sou lèzonn dènye fwa a. Paske moun ki t ap di l la, gad karaktè l pou wè. On reconnaîtra l'arbre par ses fruits. Trè souvan, lèzòm itilize de pawòl ki sòti nan Bib la pou yo kapab sipòte anpil pawòl pèvèti. Se pa sèl nan tan esklavaj la non yo te konn fè sa, y ap itilize sa jiska jodi a. Y ap itilize de seri de pawòl san kontèks afen ke ou menm ki chita jodi a, ou kapab aji kòm egare. Y ap di w ke moralite pa enpòtan ankò. Se gras, se gras. Moralite pa enpòtan ankò. Se gras, se gras. E depi moun nan li menm, li egzòte w, se jije l ap jije w. E lapawòl di w pa jije w. Se gras, se gras. Tandiske, lapawòl byen di w, egzante sa ki mal. Epi l di w, ou menm ki nan Bondye a, se pou w egzòte lòt moun ki nan Bondye parèy ou. Lapawòl pa di w al jije yon moun k ap sèvi dyab. Men si moun nan nan legliz la avè w, l ap fè yon bagay ki pa bon, fòk ou kapab konfwonte l, e li menm avèk imilite, fòk li kapab di w, Dakò frè, m ap ranje sa k pa bon an. Ou pa dwe nan goumen pou w aksepte avèk sa Bondye li menm li di w pou w fè. Sispann rele nan tèt konfrè a, sispann rele nan tèt pastè a, sispann moute sou do yo. Moute sou do Bib la pito. Moute sou do Bondye pito. Nou konnen n ap moute sou resif. o, li di ke e sa Bondye di. Wi, se sa Bondye di, konsilte Bib la ou menm tou. E pa sèl pastè la ki kapab gen aksè avèk Labib, gras a Dye nou an 2022, nou tout kapab antre nan Bib la e etidye lapawòl pou nou tout. Pastè la kapab yon gid, men sispann fè pastè a tounen ènmi an jis paske pastè a se yon vèso ke Bondye li menm l ap itilize pou transmèt ou laverite beni an, pou transmèt ou bòn nouvèl sa a, pou pèsonn pa kab kache figi Jezi pou ou ankò. Pou pèsonn pa ka ap kache figi Bondye pou ou. Paske Jezi se pon an. Depi ou gen san Jezi nan ou menm, fòk ou gen imilite. Depi ou gen san Jezi nan ou menm, fòk ou gen gras. Jezi te gen gras. Malgre tout sa lòt lidè t ap di de li menm nan tan ke l t ap viv la. Li te gen anpil gras. Gad jan l te jije sitiyasyon ke yo te mete l yo. Se lidè parèy li k t ap teste l. Lidè ki ta sipoze nan menm kan avèk li. Se yo menm ki t ap moute sou do l. Ou menm k ap tande m jodi a, veye zo w pou w pa nan klan, veye zo w pou w pa nan moute sou do pèsòn. Pran jenou w pito. Lapawòl, li te la avan w e l ap la aprè w. Pran l, fè l tounen kou de kou pou ou, kèlkeswa kote w pase, pase avèk sajès lapawòl. Paske w p ap kapab wè Bondye si w pa pase pa Jezi Kris. E kijan w kapab pase pa Jezi Kris si w pa aprann konn kiyès ki te Jezi e kisa k te gen valè pou Jezi Kris? Kijan? Kijan w pral fè moute sou pon sa si w pa menm konn ki direksyon pou w fè pou w al sou pon sa? Kijan w fè gen san Jezi a nan ou menm si ou menm ou refize konnen les valeurs de Jésus? Valeur morale de Jésus? Byeneme, pa fè fot sa. Jan Batis li menm, li pa t fè fot sa. Li pa t panse l twò gran pou l pa t rabese l. Li di, se veso m ye, se veso w ye. Tan pa m lan pase, men tan pa w la. Monchè, avanse. N ap gade Leta ayisyen. Pèsòn p ap pase ankenn manto. Gade eta peyi a. On bann granmoun ki pase de prezantasyon. On bann timoun ki manke gid paske moun ki vini pi wo pase yo a, se on bann egoyis awogan yo ye. On bann granmoun ki pa etabli yon fiti pou jèn jenerasyon an. Yon bann granmoun ki pwofite letan pou yo kapab toupizi nouvo jenerasyon an. Gade aksyon Jean Baptiste. Jean Baptiste deklare, Se pa li ki Kris la. Men temwanyaj Jan te bay la. Lè Jwif Jerizalèm yo te voye sakrifikatè ak Levit kote li pou yo mande li, Ou menm, kilès ou ye? Li te deklare sa, li pa t nye li. Li te deklare pou l di, Se pa mwen menm ki Kris la. Epi, yo mande li, Alò, kisa ou ye? Èske ou se Eli? Li di, Mwen pa Eli. Yo di li, Èske ou se pwofèt la? Li reponn li, Non. Alò, yo di li, Kilès ou ye? Di nou pou nou kapab bay moun ki voye nou yo yon repons, kisa ou di de tèt ou? Jan di, Menm jan pwofèt Ezayi te di a, Mwen se vwa yon nonm k ap rele nan dezè a, 'Fè chemen an dwat pou Senyè a. Moun yo te voye yo, se Farizyen yo te ye. Farizyen. Konnen ke, byen ke mo sa a gen yon denominasyon kounye a ki vle di ke moun sa yo se te move moun, se te ipokrit yo ye. Nan tan sa a, li ka di moun sa yo se te lidè nan legliz yo te ye. Moun sa yo se te ansenyan nan legliz yo te ye. Veye zo w. Farizyen yo te ye. Yo poze l yon kesyon, yo di li, Si w pa ni Kris la, ni Eli, ni Pwofèt la, alò poukisa w ap batize moun? Jan reponn yo, li di, Mwen menm, mwen batize moun nan dlo, men pami nou la a genyen yon moun nou pa konnen. Se li menm ki vini apre m nan, epi ki vin pi enpòtan pase m nan. Mwen pa menm merite pou mwen ta demare lasèt sandal li. Bagay sa yo te pase nan Betani, lòt bò Jouden an. Se la Jan t ap batize moun. Nan kilti ayisyèn nan, trè souvan, gen anpil bagay ki kokobe nou. Tradisyon se youn nan bagay ki sou tèt li. Tradisyon enpòtan jiskaske li vin tounen relijyon pou nou. Tradisyon tèlman pi enpòtan pou nou, tradisyon vin tounen Bondye nou. Lè tradisyon Bondye w, ou pa an kontak avèk Bondye. E byen ke Farizyen sa yo t ap kesyone Jan de kiyès li ye, Jan konn lapawòl, Jan ap pale de sa ki ekri deja. Jan ap pale de sa ke Bondye li menm li ba li pou l di. Jan ap pale ak tout imilite, ak tout soumisyon, an rekonesans de gen yon lòt ki pi wo pase l. A chak fwa ke m sonje lè m te nan klas ke yon elèv gen yon bon eksplikasyon sou yon bagay e ke pwofesè a li menm l ap gwonde paske li vle se li menm ki ta sipoze gen pi bon eksplikasyon an. A chak fwa ke yon elèv te kapab fè 10 sou 10 pou yon matyè, epi yon pwofesè ale l di non, ou pa pwofesè a, ou pa ka fè 10 sou 10 pou matyè la. Chak lè m li pasaj sa, mwen menm, m tranble, paske m wè nan moun sa yo pa gen imilite. Jis paske se yon tradisyon, pa vle di se yon bon tradisyon. Tradisyon pa moral. Tradisyon se tradisyon. Depi l pa moral, se efase l, sispann swiv li. Te gen yon tan, esklavaj se te tradisyon pou kèlke moun. Jounen jodi a, yon nwa kapab pale menm jan yon blan kapab pale. Tradisyon pa tradisyon. Te gon lè fanm pa t kapab vote. Jodi a, tout moun kapab vote. Menm ke gen peyi kote tout moun ap chache yon fason pou lemonn kapab respekte fanm menm jan yo respekte gason. Yo kapab ba yo valè menm jan yon gason gen valè. Jounen jodi a, se nan ka sa nou ye nan kèlke peyi, men nou kapab di gras a Dye, an Ayiti, nou pa genyen pwoblèm sa yo. Nou pa genyen pwoblèm sa yo, paske kiltirèlman palan, nou leve nan kilti kote anpil nan nou, se fanm ki leve nou. Anpil nan nou, nou wè konba ke tout moun ap mennen. Malgre gen anpil pèvèsyon ki egziste atravè lèzane, atravè mank d'éducation des jeunes, mank d'éducation des adultes. E pèvèsyon des adultes pase aux enfants. Pèvèsyon des adultes pase aux jeunes. Yo di w ke se jèn yo t pa bon, men les perversions des adultes, se li menm ki dekoule vin antre nan tèt jèn yo. Se yo menm ki te kòmanse menm pèvèsyon wè y ap pale sou radyo yo. Se yo menm ki pèmèt ke radyo pa gen sansire kounye a. Tout moun kapab pase tout bagay. Se yo menm ki pèmèt ke kèlkeswa jèn nan kapab moute sou entènèt wè nenpòt tenten. Perversion des adultes koronpi jèn yo. E pa ou menm non. Ou menm k ap tande m nan e pa ou menm. Men si se ou menm, ranje kò w. Paske w ap gen kont pou peye. W ap gen kont pou bay Bondye. Paske gad kijan, gad kijan Jan li menm li pran bagay yo. Mwen se yon vèso pou Bondye itilize. Jounen jodi a, lè pa m lan rive, Sentespri te ap itilize m. Sentespri ap itilize m. M pa sa, m pa sa, m pa sa, m pa sa. Men, malgre m pa sa, m kapab toujou di w gen yon moun ki sa. M pa gen kapasite a, men gen yon moun ki gen kapasite a. M pa kapab men gen yon moun ki kapab. Ouvè je w. Si w ap gade byen, Jan pa pale de laj, Jan pa pale de, oh, de kote yo soti, nan ki mond yo soti, nan ki pèp yo soti. Jan di w, moun lan egziste, moun Bondye te gen pou l voye a, men li nan foul la la, l ap vini, e mwen menm mwen pa gen valè, mwen pa gen valè pou m pou mare menm sandal ki nan pye l. Ak imilite, li pèmèt ou kapab rekonèt ki asenal ou menm ou genyen lakay ou. Ak imilite, li pèmèt ou kapab konnen ki talan ou genyen nan antouraj ou, ki talan ou genyen nan zòn ou, ki talan ou genyen nan klas ou, ki talan ou genyen lakay ou. Ak imilite, ak gras, ak padon. Sispann kite tradisyon fè w toufouni yon jèn talan. Sispann kite tradisyon fè w fèmen je w sou devlopman. Se pa tradisyon n ap sèvi. Jezi se ti mouton Bondye a. Vèsè 29 la. Nan demen, Jan wè Jezi ki t ap vini. Jan wè Jezi ki t ap vini. Li di, Gade, men ti mouton Bondye a. Se li menm ki wete peche lemonn nan. Se de li menm mwen t ap pale lè mwen te di, 'Gen yon nonm k ap vini apre m, li pi enpòtan pase m, paske li te la avan m.' Mwen menm, mwen pa t konnen li. Men, mwen te vin batize moun nan dlo dekwa pou Bondye te ka fè Izrayèl konnen li. Epi, Jan bay temwayaj sa a, li di, Mwen te wè Lespri a desann soti nan syèl la tankou yon pijon, epi li rete sou li. Mwen menm, mwen pa t konnen li, men, sila a ki te voye m batize moun nan dlo a, se li menm ki te di mwen, 'Ou va wè Lespri a desann, epi li va rete sou yon nonm.' Se li menm ki batize moun nan Lespri Sen an. Mwen te wè ou, mwen te wè li, e mwen te bay temwayaj sa a, se li menm ki Pitit Bondye a. A chak fwa ke lapawòl li menm l ap pale, lapawòl kapab eksplike tèt li. Antanke ansenyan, trè souvan nou kapab fè dè alizyon e dè koneksyon avèk la reyalite. Men, nan pasaj sa yo, m kwè w aprann anpil de Jan e de kouraj ke l te genyen, de imilite ke l te genyen, ke anpil nan nou, nou pa genyen l. Jodi a, se priyè m pou Bondye li menm li itilize m, pou Bondye li menm li itilize chaken de nou menm, afen ke je nou kapab ouvri sou yon moun ki kapab fè mye. Je nou kapab ouvri sou antouraj nou kapab fè mye. Lè jou a rive pou nou menm nou deplase, lè jou a rive pou nou menm pou nou libere yon plas ke nou okipe, afen ke yon lòt moun kapab fè mye. Pou nou gen ase de imilite, ase de fòs pou nou kapab fè l. Ou konnen ke se pa yon bagay ki fasil nan yon ekonomi tankou pa nou an. Nou konnen ke se pa yon bagay ki fasil nan yon ekonomi ki an debachi e ki prèske non egzistan, ou kapab di. Nou pa gen kòb labank, nou pa gen biznis, nou pa gen bèt, nou pa gen tè. Men, se pa de sa n ap pale, n ap pale de plas ou okipe nan lespas la, plas ou okipe nan mond lan, plas ou okipe nan ministè de Dye a. Ou menm ki se pasaje nan mond sa a, gon lè, gon kote ou ye de pasaj la, fòk ou leve tant sa a pou ale yon lòt kote. E lè ou menm ou gen pou ale lòt kote, w ap toujou itil lòt kote a. W ap jwe yon lòt wòl lòt kote a, men se ke wòl ou t ap jwe la a, gen dwa posib pou gen yon lòt moun ki pi kalifye, yon lòt moun ki pi bon, ki kapab fè l. Osinon tou, gen lòt fason ke sa kapab pran nesans. Pafwa, yo gen dwa revoke w nan travay kote w okipe a. Pafwa tou, gen dwa gen yon pwoblèm kay ki mete w deyò nan zòn kote w te rete, ou pa janm konnen. Men, ouvè je w, mete jenou atè, mande Bondye pou Bondye ba w fòs, afen ke w kapab fè fas avèk chak sitiyasyon sa a, paske a chak finisman ki rive, gen yon lòt kòmansman ki pran nesans. A chak finisman, gen yon nouvo kòmansman. A chak finisman, gen yon nouvo kòmansman. M ap redi l ankò. A chak finisman, gen yon nouvo kòmansman. Men Jezi li menm, li acheve, li fini avèk ansyen alyans lan. Men, nan li menm tou, nou vin jwenn yon nouvo alyans, yon kòmansman ki meyè ke sa ki te vin avan an. E Jan li menm, li deklare tout pawòl sa yo sou li, paske li rekonèt Sentespri a lakay li. Li rekonèt ke Bondye li menm, li pi bon. Li rekonèt ke volonte Bondye li mye ke tout sa ke li menm li te kapab imajine e ke tout sa li menm ke li te kapab vle. M pa konn pou ou, ki bi priyè w jodi a? Ki moun ou ye jodi a? Li posib pou, pandan ou menm ou chita, w ap etidye lapawòl, w ap li vèsè sa yo ansanm avèk mwen, ou kapab di, A! Sanble se mwen menm ki pral ranplase tèl bagay. Men non, li pa bon pou ou menm, ou menm k ap mete tèt ou wo grade, li pa bon pou ou menm k ap moute tèt ou, men li bon pou ou menm ou rekonèt kiyès ou ye. Paske lapawòl di ou menm ki mete tèt ou byen ba, kisa k ap pase? Bondye li menm, l ap moute w. Bondye ap rasire ke w jwenn plas ou. Sonje ke David li menm li pa t al poze kandida pou l te kapab devni wa. Sonje ke David pa t al poze kandida pou l kapab devni wa. Sonje ke Jozèf pa t menm Ejipsyen. Sonje ke Moyiz li menm li pa t menm fèt nan yon ran kote pou te gen tout detay sa yo ki te kapab fèt atravè lavi li. Sonje ke lavi Moyiz li menm li pa t fonksyone d'une fason pou sa yo te kapab arive rive atravè lavi li. Men, Bondye li menm li ekipe tout moun ke li menm li angaje, tout moun ke li menm li rele pou yon pòs d'une fason. Se vre jodi a ou gen dwa santi w tou piti, se vre jodi a ou gen dwa santi w pa ekipe ase, men konnen ke lè Bondye li menm li rele w, l ap pèmèt ke yon lòt moun tou li kapab rekonèt ou. E lè Bondye li menm li rele w, l ap mete nan ou menm afen ke li kapab mete w nan plas kote ou menm ou pral egzekite a. Bondye p ap rele w san kalifikasyon, Bondye p ap rele w san anyen. Bondye ap kalifye w pou ou menm ou kapab egzekite djòb la. Pa enkyete w de sa lèzòm li menm li jije kòm kalifikasyon, paske sa Bondye li menm li jije kalifikasyon, e Bondye li menm li se toutis la. Bondye se alfa, li se omega, Bondye omnisyan, pa gen yon òm ki kapab konpare avèk konesans ke Bondye li menm li genyen. Kèlkeswa diplòm inivèsitè ke yon moun te kapab genyen, li pa ka konpare avèk konesans ke lòm tou pwisan, le Dieu tout puissant, genyen. Kèlkeswa konesans ke syantis yo te kapab dekouvri atravè le long des années, atravè tout ane ki egziste yo, pa gen anyen ke yo ta kapab dekouvri ke Bondye li menm li pa t konnen oparavan. E se li menm ki ap ekipe ou menm pou l mete w nan pozisyon. Ou kapab wè lòt moun yo, yo te etidye, yo gen nenpòt 25 diplòm, yo gen nenpòt 15 diplòm, men yo gen dwa pa gen kè ke Bondye li menm l ap chèche a. Si w ap sonje, lè y ap seleksyone, yo pa t menm mansyone David. Paske David li menm li pa t gen tout diplòm ke tout lòt mesye yo te genyen. Li pa t gen tout lòt gwo kòlèt lòt mesye yo te genyen. Li pa t gen tout lòt bèl prestans anba vès ke lòt mesye yo te genyen. Men toudmenm, se li menm ke yo te wen. Se li menm ke Bondye li menm li te rele pou te ranpli pòs sa. Bondye ap kalifye w. Sèl sa ou menm pou prè pou fèt, fòk ou prè pou soumèt ou anba volonte Bondye. Se pou prè pou di sa ke pwofèt la te di. Lè Bondye li menm t ap voye, li te di, Kiyès pou m voye? Men mwen. Voye m. Toujou prè pou di Bondye, Men mwen. Pou li kapab voye w. Vèsè 35 lan, li di, Premye disip Jezi yo. Nan demen ankò, Jan te kanpe ak de nan disip li yo, pandan li t ap gade Jezi ki t ap pase, li di, Gade, men ti mouton Bondye a. De disip li yo tande lè li pale a, alò, yo suiv li. Men, Jezi vire gade yo k ap suiv li, li di yo, Sa n ap chèche? Yo di li, Rabi, Rabi ki vle di pwofesè, ki vle di ansenyan, ki bò w rete? Lè l di yo ki bò w rete a, mo yo tradui sa, se kote w menm w ap dòmi aswè a, kote w menm w ap rete jodi a. Pa egzanp, Jezi pa t nan zòn li, donk, lè ou menm ou pa nan zòn, pandan ke mwen menm mwen twouve m nan zòn kote m ye a, gen yon moun ki ka wè m, li di m kote mwen menm m ap dòmi. Donk, nan menm kesyon yo mande Jezi kote li menm l ap dòmi. Lè yo tradui mo rabi a, li vle di mèt. Li di yo, Vini, epi nou va wè. Y ale, yo wè ki bò li rete, epi yo rete avèk li pandan jou sa yo. Se te vè dizyèm è a. Andre, frè Simon Pyè, te youn nan disip ki te tande pawòl Jan an, epi ki te suiv Jezi. Se li menm, an premye, ki jwenn pwòp frè li a, Simon, epi ki di li, Nou jwenn Mesi a. Nou jwenn Mesi a. Mo Mesi a li menm ki vle di Kris la. Epi, m kapab fini. Epi li mennen Simon kote Jezi. Wi. Mo Mesi a vle di Kris. Epi li mennen Simon kote Jezi. Jezi gade Simon epi li di, Ou se Simon, pitit Jonas. Yo va rele w Sefas. Mo Sefas la vle di wòch. Jezi rele Filip ak Natanayèl. Nan demen, Jezi te vle ale Galile. Li jwenn Filip epi li di li, Swiv mwen. Men Filip te moun Betsayida, peyi Andre ak Pyè. Filip jwenn Natanayèl, epi li di, Nonm Moyiz te ekri sou li nan lalwa a, nonm pwofèt yo te pale a, nou jwenn li. Se Jezi, pitit gason Jozèf la, li se moun Nazarèt. Alò, Natanayèl, li di, Nazarèt, ki bon bagay ki kapab soti la? Filip di li, Vin wè. Pandan Jezi wè Natanayèl ap vin kote li, li di de li, Gade, men yon Izrayelyen vre ki san riz. Natanayèl di li, Kote w konnen mwen? Epi, Jezi reponn li di, Avan Filip te wè w, avan Filip te rele w, lè ou te anba pye fig frans lan, mwen te deja wè w. Natanayèl reponn, li di li, Rabi, ou se Pitit Bondye a, ou se Wa pèp Izrayèl la. Epi, Jezi reponn li, li di, Paske mwen di w mwen te wè w anba fig frans lan, ou kwè, pa vre? Ou va wè pi gwo bagay pase sa. Jezi di li ankò, Franchman, franchman, m ap di nou sa, apati jodi a, nou va wè syèl la ouvri, epi zanj Bondye ap monte desann sou Pitit Lòm nan. M pa konn pou ou, men sa mwen kapte nan deskripsyon sa Jezi li menm li t ap fè e fason ke l te fè a, se ke m kwè ke yon lè li te rele mwen menm pou mwen te sèvi l menm jan avèk tout lòt sa yo. Mwen kwè ke jodi a l ap rele ou menm k ap tande pawòl sa pou ou vin devni disip li tou. Disip li nan pawòl ke w ap tande, nan levanjil ke w ap jwenn nan. Men, ou p ap toujou rete kòm disip sèlman. On lè ou menm tou w ap gen pou fè dè disip, menm jan ke l te di l nan Matye 28. Se pou ale atravè lemond, kèlkeswa kote ou twouve w, kèlkeswa kote ou pase, nan mache a, lakay ou, nan zòn kote ou ye a, nan zòn kote ou te ye, ou demenaje a, kèlkeswa kote ou twouve w, nan legliz la, pataje levanjil avèk tout moun ke ou wè. Epi batize yo. Pa gen kwè san batize. Kwè epi batize. Depi w kwè, se pou w batize. E si w kwè vrèman vre, ou p ap gen pwoblèm pou w obeyi avèk Bondye, kèlkeswa demann ke sa mande pou w fè. Kèlkeswa eta sitiyasyon relasyonèl ou ye, kèlkeswa eta sitiyasyon finansyè ou ye, w ap konnen ke se Bondye k ap pran swen w, ou p ap enkyete w de sa, w ap enkyete w de obeyisans ou avèk Bondye. Jodi a, se kri kè m pou ou, se kri kè m pou chak nan nou menm, pou nou pa enkyete nou de sa ke nou menm nou pa ka kontwole, men pou nou enkyete nou de obeyisans nou avèk lapawòl de Dye.